Bonjou, mèsi dèske w ap swiv chanèl sa. Marabou Freight se yon sèvis shipping de Etazini pou rive Ayiti. Gade videyo nou yo pou w kapab konprann pi byen kòman sèvis nou an fonksyone, ki tarif ke nou ofri kliyan nou, kòman bwat ou yo ap an sekirite e avèk ki rapidite n ap pote bwat ou yo Ayiti. Abone avèk chanèl nou an, abone avèk sèvis Marabou Freight la pou w ka gen yon adrès Etazini pou voye tout sa w bezwen rantre Ayiti. Bonjou, Marabou Freight bay yon sèvis rapid pa avyon, 3 jou, apati de lè ke bwat la rive lan biwo Marabou Freight Florida. Kòman n ap chaje w? Se sou pwa bwat la oubyen sou dimansyon bwat la ke nou pral mete tarif nou. Kisa tarif Marabou Freight yo ye? Si ou gon bwat ki mwens ke 10 liv, w ap peye on sèl kòb, 40 dola, pou fè l vini. Mwayenan ke sa k anndan l yo se efè pèsonèl ke yo ye. Se pa elektwonik, se pa laptop, se pa iPad, se pa telefòn. An nou di efè pèsonèl an jeneral. Jiska 10 liv, w ap peye on sèl kòb, 40 dola, ou p ap gen lòt kòb pou peye. Si bwat ou a ant 11 liv e 20 liv, w ap peye on sèl kòb, 70 dola. Ou p ap peye anplis Ayiti lè bwat la rive Ayiti. Ankò, 70 dola sa, se mwayenan ke se efè pèsonèl ki andedan bwat la. Lòske ou genyen bwat ki plis ke 20 liv, 21 liv, 22 liv, eksetera, n ap afekte tarif nou pa liv, ki se 3 dola 50 pa liv plis 35 dola frè dokimantasyon. Sa vle di kisa? Depi bwat ou a depase 20 liv, annik pran total pwa a, miltipliye l pa 3 dola 50 epi w ajoute 35 dola dokimantasyon an ladan l. Ou ka peye Etazini, konsa ou tou ou ka mande nou pou ta peye an Ayiti an dola ameriken. Nou gen plizyè mòd de peman. Ekri nou sou WhatsApp 509 47 57 57 57 si w bezwen plis enfòmasyon. Mèsi. Mèsi dèske w gade videyo sa. Abone ak sèvis Marabou, li gratis. Abone avèk chanèl sa pou kapab toujou resevwa tout nouvo videyo Marabou Freight ap fè soti, pou kapab gen enfòmasyon sou tout spesyal yo k ap vini yo.